nou pale de de medam k ap fè aktyalite, pa sèlman nan mizik, e nan mizik, nan sou rezo sosyo. Kòmsi nan Facebook, nan Instagram. Bon, kounye a yo deside ke mizik lan se li l ye pou yo, e n ap pale de Blondedy Ferdinand e Florence. E kisa w ka di nou de medam sa yo? Paske an nou di sa l ye, absans ou ede, ede anpil. I'm happy. Actually, I'm very happy. So sa vle di nou pral jwenn yon Rutshelle Blondedy Ferdinand soon? Kolaborasyon soon? Gade yon ri, m renmen ri sa. E pale nou, kisa w panse, non, an serye, kisa w panse de Florence? Paske m t ap gade, anvan ke w menm reponn, m t ap gade sou story Florence, m wè ke sanble ke ou menm avè l nou gen yon petèt yon amitye, paske m wè ke li sponsor pou cheve, tout sa. She's a nice person, and then avèk yon gran kè. Ok. Sa m ap pale de eksperyans pa m. Petèt yon moun ka gen yon lòt vèsyon, mwen sa eksperyans pa m. E sa fè lontan ke l te dèyè travay ansanm avè m. Lè m di w lontan, petèt 4 years ago. And m sonje m te meet li nan yon restoran. She wasn't that Florence. Fò m di nou sa. She was Florence senp. Kounye a sa atis Florence. Li potko Florence site non m. E m te rankontre l nan restoran e nou te chita pale. But for some reason, m pa t twò excited pou m te travay avè l. E cheve nan tèt mwen e Florence ki fè l. Nou fè yon patenarya e m vrèman apresye jan friendship mwen avè l ap devlope. Nou, li vin Ayiti, m al wè l, nou chita, nou pale, nou pale biznis. E and I think she's really nice. She's really nice. E pou lòt atis la ou di m nan, Wi, Blondedy Ferdinand. I never met her. So I can tell. But nou gon, omwen gon entèraksyon, paske li te poste bikini ou, tout sa. But personally, m poko janm rankontre l, so m pa ka di w otan ke mwen di w sou Florence, paske li menm, kòmsi li touche, mwen touche l, kòman w ye Rutshelle, m anfòm, nou pale face to face, e petèt 4 ou 5 fwa mwen rankontre, a birthday mwen, Florence te la. So, yeah, Florence te la, donk sa vle di, nou pale, nou wè plizyè fwa, lòt e Blondedine, m poko janm rankontre li. Ok. So, nan medam ke nou pale yo, èske ann di ke ta genyen yon posiblite pou jwe, èske gen ladan yo ke w t ap jis di non, merci beaucoup? Kiyès? Si ta genyen pou ta fè yon pèfòmans avèk, e yo ta ba w yon line up. Sa, m pral reponn ou trè pwofesyonèlman. Sa se ekip management lan konnen. Men ou menm pèsonèlman pa gen pyès moun ki sou lis lan, èske sa t ap deranje? To be honest, yes. Gen moun nan lis la, m ap di no. Gon kòmantè ki te enterese m, e kesyon sa, kesyon ke m sot poze w lan raple m ni. Gen yon moun ki te fè yon kòmantè, e aprè ke m te poste flyers, yon flyers nan youn nan medam sa yo ki t ap jwe, ki di konsa, kèt, pou valè medam ki genyen talan, e ki ta renmen jwenn posiblite pou yo ta jwe, e yo pa janm gen chans sa, e gade kijan medam sa yo ap jwenn yon pakèt gig. Medam yo jwe. Wi. Medam ou sot di la yo jwe. Yo jwe, yo jwenn anpil gig. I think, se pa medam yo, se pwomotè yo. Sa yo vle ofri piblik lan, yo ba li l. Petèt sa piblik lan mande tou, se li yo bay, I don't know. Men m pa janm gade yon performance, so m pa ka twò jije pou m di yo te bon, yo pa t bon, or sa yo fè a, tu vois, m pa janm gade yon performance medam yo. Gen anpil atis ki di sa w di an, kòmsi yo pa gade bagay lòt moun, yo pa vrèman enterese. Pa janm fè sa. M sonje dènye fwa zanmi m di m, non enben, si w pa gade, m ap gade pou ou. Paske fò w konnen kisa lòt moun yo ap fè. M di, ah. Èske sa, bon, m pral ba w yon egzanp. Mwen menm, pèsonèlman, m jwenn anpil kritik pou sa tou. Lè yon moun nan menm domèn avè m, m pa vrèman enterese gade sa w ap fè. Se pa paske l pa enterese m, se jis paske m pa vle sa, Enfliyanse. Egzakteman. Pou ke m pa vle gade sa w ap fè an, pou ke m pa vin gen yon ide ki soti de sa w ap fè an, epi kounye an pou m pa vin santi ke m ap kopye w. Èske se pou menm rezon sa ou menm ou pa gade, oubyen jis sa pa enterese w, paske ou fokis sou ou? Wè, se jis ke sa m'intéresse pas. M ap fè sa m, Sa m ap fè a, m konn fè l, m konn kijan pou m fè l, e m gen antouraj ki pou di m sa pa bon, ann fè sa. So why pou m ap gad lòt moun? So m just fè yon chwa, m di, you know what, m p ap gade sa pèsòn moun ap fè. M p ap gade. Men I think it's good for business. Gen tout vizaj fanm sa yo. So sa vle di ke lè Rutshelle ap jwe la. Ap gen lòt medam k ap la tou. Ap gen lòt medam, fòsman, fòseman ap gen lòt medam. But really, nan tout medam nou pale yo, for me, kòmsi very personal, Felicia Rose is the best. Ok. For me. E poukisa, daprè ou menm, what's different nan staff sa? Li konnen sa l ap fè a. Ok. Ou konn wè kòmsi yon atis ka gon moun, mwen m gon maestro, k ap, menm si dènye albòm mwen an m pratikman fè l, men maestro m toujou la pou l di m non, non, Felicia, nou pase, lè n ap fè I'll Be There, nou pase petèt 16 heures de temps nan studio. Nou pa janm dòmi. Gen de kote m fè yon ti kabicha, li pa janm dòmi. L ap di non, ann fè sa. M ap di l non, ann vire l la. Lè nou rive nan pati kreyòl la, li pa bon nan kreyòl la. M di non, non, sa pa bon, n ap fè sa, n ap fè. Li konnen. Se pa yon moun kòmsi ou pral rive nan studio avè l, k ap chita epi k ap kite w travay. Li konnen sa l ap fè a. So, m fè eksperyans videyo avè l. S on bèt. No, gon kote m rive. It's good to be like that, though. No, gon kote. Nan biznis la, you need it. You need it. M rive, gon kote m rive, m di, fi, li di, yeah, girl, no, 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 no. Epi, m pa ka konprann, l ap manje tout nan nwit. M di, fi, ou manje twòp. Li di, non, mwen mèt manje, kòmanse manje jodi a, rive demen m p ap gen anyen. Be careful, girl, paske, I wish. Me too. Me too. So, l ap manje, l ap travay, kòmsi 4 è di maten, nou sou yon tèt yon otèl, n ap choute I'll Be There, tout moun frèt, m ap, li menm, ann ale, li, kòmsi, kèt, m fè eksperyans avè l sou sèn, lè Felicia fin jwe, m pral jwe, kòmsi fò m parèt vrèman. Bon, sa w di an, ban m eksplike w. Mwen menm ki panse ke mwen pataje. Ou te ban m yon ti presyon tou, ou sonje? Wi, mwen oblije, wi, wi, m oblije, m oblije, paske mwen menm m ap veye tout bagay. Paske se konsa m ye, mwen menm, wi, definitivman. Ou te ban m presyon. Wi, paske, pou moun ki pa konnen, lè, mwen menm avèk Rutshelle nou fè ti pale nou an koulis, lè m wè ke Felicia ap bay yon seri de pa, m di, gade, madanm, Met granmoun sou ou. Ou konprann? E kwake Felicia se yon moun ke m te ka ba l menm konsèy lan. Wè, se vre. Paske m renmen wè sa, m renmen lè wè, lè moun gen chans pou yo avanse. Epi petèt ka gen yon bagay ke yo pa wè, si m wè li, mwen menm m ap toujou di w, men sa m wè, men m panse ke l ap bon pou ou. Men jou sa, jou sa te gen presyon, wi. Jou sa te gen presyon. But it was nice to see you guys mete tèt nou ansanm, e pou nou fè yon mizik ansanm. M espere. I love that song. I love that song so much. I just can't wait to perform I'll Be There with Felicia. I love that song so much. I love the message. E m konnen tout sakrifis nou fè pou n te reyalize pwojè sa. So, se yon pwojè ke m vrèman gen a kè. Menm si gen anpil moun ki te espere ke nou ta pral fè yon mizik love, no. Se pa moman pou n preche lanmou. Se moman pou n preche inyon, fratènite. Se pa moman pou n preche lanmou ditou. Nou gen lanmou. Nou gen lanmou nan kè nou. Nou pa gen linyon, nou pa gen fratènite. Wi, wi. Lè nou te nan bato a, m kwè 2 ou 3 zan de sela, mwen menm ou menm Felicia, nou te pale de yon posiblite pou te gen yon toune mizik lan. Mizik lan fèt, men te gon pale de petèt yon toune, e ou menm avèk Felicia, èske sa toujou yon posiblite? Toujou, toujou. Dayè, se paske m te gen pwoblèm pa m nan, ki fè ke nou potko kòmanse. E Felicia, m p ap ba w manti, every time I call her, she said, gon jou l di, Rutshelle, kisa m ka fè? Èske m mèt al nan anbasad la pou m al mande eksplikasyon? And I'm like, no! E pa eksplikasyon, e goumen l ta pral goumen. I know! She said, okay, What can I do? Because ou pa ka rete konsa san repons, nananana. Kòmsi m te santi vrèman l pran bagay la a kè. Ok, m konn tèl avoka, nanana. Girl, chill, because gen avoka k ap travay sou bagay la deja. Ok, me, what can I do? Girl, m ka tande vwa l k ap pale konsa. No, chill, chill. So lè m gon bon repons, When I call her and I said, I have good news for you. She said, eh, ou gen kisa? Good news. Woy! M poko menm ba l nouvèl la. Woy! Pa di m se sa m panse. I said, yes, se sa w panse. Li di, oh, thank you God. Li di, Rutshelle, m ap priye maten, midi e swa. Good, good. M di, enben, ok, pami moun ki t ap priye yo, priyè w la monte gras a Dye. M pa bezwen di w, she was excited. Di, wi, Rutshelle, ok, ok, men kisa nou pral fè, men kisa, men kisa. E se vre, nou pral fè yon tour an 2020, si Dieu veut. N ap fè yon tour, Rutshelle Felicia. It's gonna be dope. Yeah. It's gonna be fantastic. It's gonna be beautiful. Nan medam nou sot site yo, pa gen moun n ap ajoute? Nou di Rutshelle Felicia. Wè. But now that you have good news, what's next? What's next for Rutshelle besides the tour? Kilè n ap jwenn new music? Album, you know, new when? Album, I think next year, because pou Wi, ane a prèske fini. Nou pa ka soti anyen, paske sitiyasyon peyi a pa pèmèt sa. Next year, n ap soti yon nouvèl album. E avèk anpil, anpil bon nouvèl. Nouvèl koleksyon m ap soti an desanm. Ok. E m p ap di kisa l ye. E yon pakèt bagay ankò. Donk, mèsi pou tout sipò tout moun, paske moralman, m vrèman bon. M vrèman bon, sikolojikman m bon, fizikman m poko fin bon, se fò m tounen nan gym nan pou de vrè. Ou konprann? Fò m al fè spò. So, I'm so happy, I'm so happy. And then m ap kenbe happiness sa, m p ap kite pèsòn moun vin chanje mood mwen. Non, m p ap kite sa. Genlè w panse m ta pral poze w kesyon single la ankò. Non, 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 for good. For good, for now, I'm single. Very single. And then I'm happy. So, please, tout moun, kenbe, kòman? Kenbe distans. Negativite a? Kenbe over there. Move vibe, move vibe nou yo. Kenbe yo. So, I'm fine. Rutshelle, m pa ta ka kite w ale pou m pa ta poze w kesyon sou sitiyasyon peyi an. E m konnen ke l afekte w, malgre ke ou te oblije, malgre ke ou te oblije ret nan lòk lan, men kijan ou te pase moman an, e kisa w wè nan sa k ap pase yo, ki chanjman ke ou ka bay, petèt mwen menm ki pa t la, ki espwa w ka ban mwen? Oh non, si m gon espwa, se vre ke nou pa ta pi mal ke sa. Non. Kat, mwen menm m ap di w, m fè tout lòk la anndan peyi a. Wow. Ak pitit mwen, m ap pran strès, j'étais stressée, men m te avèk de moun tou ki te vrèman ap remonte moral mwen, men ki anndan lòk la tou, men petèt lè yo antre lakay yo di, kwè sa m di Rutshelle la, se vre, ki t ap remonte moral mwen, men vrèman, m panse ke se dènye, dènye sitiyasyon, nou pa ka pi mal ke sa, e Ayiti bezwen, nou bezwen yon lòt bagay. Nou pa ka ret, nou pa ka ret nan eta sa. Bagay la grav, li kritik, li lèd, li sal, men m still hope ke nou rive nan dènye bout limit nou, fòk gon bagay ki pou fèt. So se nan pwen sa nou rive, bagay la sipoze fèt. Nou pa ka al pi ba. Wow. Nou pa ka al pi ba. Ou panse ke nou nan dènye etap nou la? Dènye etap. Ayiti ale avèk, ap regresè a yon vitès ke nou p ap ka pwogrese. Ok. Paske nou prale rapid la, n ap desann, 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 plis de 2 mwa pa gen lekòl. So tout moun oblije ap chèche yon lòt, yon lòt, yon lòt, yon lòt wout. Egzakteman. N ap retire pitit peyi a ki gen valè anndan peyi a, anndan peyi a pou y al rann lòt peyi sèvis. Malman ankò, paske ou p ap alèz. Ou p ap janm alèz, pi alèz ke lakay ou. Jamè, jamè. Donk, kounye a la, m pa konnen mwen menm, se dènye nivo a. Tu vois, donk nou vrèman bezwen, nou bezwen respire, nou bezwen yon lòt è, nou bezwen yon lòt, nou bezwen yon lòt bagay anndan peyi a, franchman. Rutshelle, se te yon plezi, m di w mèsi ankò paske m konnen gen anpil moun ki ta renmen jwenn chans sa a, e m di w mèsi de fèt ke se mwen ou te bay li. E yon dènye mo pou jodi an, a fanatik yo ki t ap tann pou yo te tande w, sitou moun Lèzetazini yo. Kijan mwen ta fè bliye w, ou se yon melodi, ou konnen m ap toujou sonje w, m ap renmen.